Konn sa m di w lan? Konn e ti frè m ou ye, m p ap kache w anyen. Konnen w pa kache m anyen. Menm nan je nan kay la, m p ap janm kache w li. Konnen m gon ti fanm la papa m fèk renmen avè l. Yes sir. Ah, ou poko ka mande m non. Menm ke m di w m p ap kache w anyen. Non, m ka konnen, m ka konnen. Ok, si w konnen w ap konnen. Fanm nan di m, l ap fè tout vi l avè m nèt. Kiyès moun ki di w sa? Kiyès ki di m sa? Fanm nan monchè. Li di m menm yon fwa l p ap twonpe m nan lavi a. Bon sa yo konpa fo pwomès yo ye frè m. Fanm nan? Oh. Sa w konn de fanm? Fanm wi. Sa w konn de fanm? M pa konn anyen nan fanm menm. E se ton genyen. Men jan m wè la ou pèdi deja? Non m poko pèdi men m pa konn anyen nan fanm. M konn sa fanm ap regle. An ou konn sa fanm ap regle? Men pou de moman la, m pral rele l paske depi maten la m poko ka di kijan l ye. Talè, talè, e fanm sa a papa, m ap mouri pou li. W ap mouri pou li? Alo Manou. Alo bebe, kijan kò a ye? Ah, m la, m ap gouye anba nèg yo. Oh merd!